Swag on the beat. Swag. Bon, men, kiyès? Genlè kèk kòb yo bezwen nan bato a. Ki sa m ap fè nan sa la kote? Yon ti kabicha m t ap fè la. Ti kabicha w t ap fè dòmi, yo mete w pou vin dòmi. M ba l ou, Dayna. Sa w pral di sa? M ba l ou. Sa w pral di avè m? Y ap bon pou ou, m ba l ou. Kreyè nan pou manje, w bezwen manje. E pa manje, m ba l ou. M ba l ou. Y ap bon pou ou. Enben vin kote m. Vini. Men m. Adje. Enben ok, mèsi anpil. Ekri nou fò. Dakò. Dakò cheri. Wi. Daina, Daina. Ki bò w te ye? Ki bò w sot la? Manmi, wi. Ou pa t di papi m koute bon Maxi ap mande absans li an pou m t al wè Rosa? Non, pandan m te kouche nan chanm mwen an. Ou parèt byen sonm, ou di m konsa ke Rosa malad. Poutan, se yon ti gason lè l pale. Dayou! Pa pran pa nan bouch mwen. Ok, Daina, ban m di w. Tu peux t'asseoir, tu peux t'asseoir. Swag on the beat. Madam sa, ou la la. Ou ka rive, wi. Kiyès sa? Se mwen menm, madam Caroline. Sa w te bezwen? Eskize m wi, se mesye Diony k ap mande m silvouplè. Ah, zanmi yo met ha? Wi. E fè l antre non. Eva! Alo chérie. Sa byen? Bon, ou mèt al fè ti chita, wi, paske m pral fè ti pale avè w. Mesye Théodore, i sou bwa blan sa pa vanse. Madam Caroline. Mesye Théodore, dat m pa wè w. Ah, m la, kòman sa ye? Ah, ou bonè. Chita non. Daïna, écoute. Tu es l'aînée de la famille. C'est que chérie se ou k pi gran nan fanmiy lan. Donk, ou pa dwe janm bay manti a paran w e a n'importe qui. E sesi, se sa k ap fè ki se swa gen yon sètenn konfyans diy nan ou. Men non cheri, sa se yon sòt de delenkans. Men ou pa ka vin sou manmi w pou bay mansonj, pou di yon bagay ki pa sa. E sesi se pa sa w ta fè vre. Donk cheri, ou dwe met tèt ou, byen plase tèt ou sou zepòl ou, donk epi fè apoloji a bon sans ou cheri, pou bay Eva yon, tankou m te ka di, pou bay Eva yon mach a swiv. Dayè se li k pi piti li menm. Se sou ou li pral gade. Se pa rapò a atitid ou nan kay la, jan w ap konpòte, Se sa, se sa, se sa. Men fò w ka konprann sa, Linda. E kòman w ye menm? Mwen la konsa, pa mal gras a Dye. E ou menm? Ah, tout bagay anfòm wi. Ok. Ah, e kot mesye w ye a? Bon, kite l la talè a la m pa wè kote l ale. Ah, ok. Paske si m te pase lòt bò a, m panse m t ap wè misye, m tou rive lakay ou la. Paske lòt lè m kwaze misye sou lari a, l ap esplike m yon bagay. M te jis vini lakay la pou m konfime kòman sa ye, paske li di m gen bagay k ap pase anndan kay la, kòman sa ye. Ah, pa okipe vakabon, Omega e vakabon ye wi. Bon ki se, jan m wè Omega nan kay la ansanm avè sèvant lan, bon m pa konprann li kounya menm nan kay la non. Kòman sa? Paske li esplike m yon bagay, men m poko ka konfime sa l di a. M jis vini la pou m konfime pou mwen sa l di a èske gen yon reyalite ladan, kòman sa pase? Bon, mwen menm mesye sa, jan m wè l ap aji ansanm avè m nan kay la m pa konprann li. Papi. Wi. Manmi, je suis sincèrement désolée. Mwen konsyan ke m pa t dwe fè yon quelque chose sauvage, mais cela ne produira plus. C'est pour la première et la dernière fois. Pardonne-moi au nom de ma famille. Mwen byen kontan dèske ou te fè yon erè, ou pwomèt ke ou pap fè sa ankò. Eva, ou menm kap vini, ou tande kisa papa w di w? Wi manmi. Dakò manmi, m pral nan chanm mwen. Mèsi. Genlè li gon lyen ansanm avè sèvant la. Paske m pa konprann li menm ansanm avè m nan kay la avè sèvant la. Tankou mwen plis bay sèvant lan enpòtans ke mwen menm. M pa konprann li menm. Men, ki reyaksyon w pa rapò a sèvant la? Kòman ou pale avè l pou sèvant la? Kòman sa ye? Ah. Bon mwen menm sa m kwè pou m te ka fè pou sa mwen t pase lotrejou a mwen m santi se yo toulede m ta mete deyò nan kay la pou sa mwen menm bon mwen t pou kòm oubyen m chèche yon lòt moun met ansanm avè m mwen menm m pa gen m pap vle tounen ansanm avè mesye sa menm li vakabon anpil. E kot sèvant sa? E kot sèvant la? Bon sèvant lan e te dèyè a wi tap fè travay bon mwen pa. Enben m pral fè yon ti pale avè sèvant la pou m konnen kòman sa pase. Paske misye se patnè m, ou menm se bon zanmi m. Sèvant la pa ka vini pou vin mete divizyon anndan fwaye a. M pral eseye pale avè sèvant la, m konnen kòman sa. Bon mwen tout sa ka fèt yo m pa menm kwè se sèvant la. Se misye paske wen li vakabon li renmen bèl fanm. Se li menm ki rive sou sèvant la. E sèvant la li menm ou kwè li travay la travay lè m pa la. Yo menm yo fè tout sa yo bezwen fè nan kay la. Jisteman sa w di a ka gon reyalite men m vle konfime sa m pral eseye pale avè sèvant la pou m konnen reyaksyon sèvant la kòman sa pou m konfime vrèman paske m pa kwè m pa kwè Omega ta fè yon bagay konsa. Bon al men ale eseye mande sèvant lan pou eseye pale ansanm avè l bat pou konvenk li pou wè. Wi ok m pral eseye pale a sèvant la pou m wè kòman bagay yo ye. Ebyen ok. Nan wout la pou m ale, chemen an long pa kwè m ap rive. Pa vle rete lese m ale, pou m pa nan demagoji. Kon bouji ki tou limen, ou wè m ap malmennen, w ap pilonnen. Figi sa kase m pa vle dekonstonbe, pito m ale, m pa vle rete. Mwen prefere pati. Pa vle rete, lese m ale. Pawòl nou pale se brigandaj. Ban m tout move non ou konnen k egziste. Ou di m pa gen mo, m pa gen nivo. Lanmou pa konn ni lwa ni fwa. Se verite m k ap maltrete. Mwen pran nan twa wa san m pa konprann. Mwen prefere pati. Bagay yo fin twò konplike. Lanmou pa ban m chans pou m wè aprè demen. Lanmou pa konn ni lwa ni fwa. Jou pa mwen gen pou l vini. Se chans pa m ki poko rive. Twò ta bare w men jounen an fini. Nwit la fèk koumanse. Kite m ale. Li kontan, wi, pa vre? Pwochèn fwa, lè w ta renmen retounen bò isi ankò. Men, pandan ou menm al lekòl la, ki mwayen nou panse va bon? Ki mwayen nou panse va bon? Bon, pwochèn fwa, m ap mennen nou. Sa vle di la nou tout sonnen? Gade m pa gen dwa pale. Pèd larezon pou yon wi yon non. Sa mwen di yo kwè m nan manti. Kite m ale. Kite m ale. Lanmou pa ban m chans pou mwen y ap wè demen. Kite m ale. Pa ban m presyon. Pa ban m presyon. Pa ban m presyon. Wi, kiyès sa? Bonjou Dina, kòman ou ye? Bonjou mesye Théodore, mwen anfòm wi, e ou menm? Ah, w ap travay wi? Wi, m ap travay. Ah, genlè depi maten w ap travay, w ap pwòpte lakou a? Depi maten wi. Ok, se jis yon ti pale m te bezwen fè avè w la. Oh, kisa l ye la mesye Théodore? Se jis yon bagay m tande Karouli ap di m, m vle konfime sa l di m nan. Konsènan de yon bagay m tande l di, yon relasyon l gen ansanm avè mesye Omega, m vle konfime sa. Oh! Oh, oh mesye Théodore, travay m ap travay m pa konnen koze konsa non. Non, se pa fason m tande madam Karouli ap pale a, li di m men sa k ap pase anndan kay la. Mwen jis vini pou m konfime kòman sa fè fèt, kòman sa, paske m konnen travay w ap travay. Se pa sa mwen vin fè la non mesye. M pa konn anyen de sa w ap di a. Ah, ben ok, dakò. Dakò mesye. Oh mezanmi nan kisa m pran la humm tèt chaje. Ah madam Carole, m sot kote sèvant la deyò a, fason m wè li pale a, e plan m pran ladan, m wè ake Omega ou gen yon relasyon antre yo kanmenm wi. M te gentan wè tout bagay. M di w sa deja mwen met tou lè 2 deyò. Si m pa met tou lè 2 deyò, swa m ret pou kò m oubyen m pran yon lòt moun wi. Ah mwen sa m wè w ta dwe fè la, se mete tou 2 deyò. Paske si w wè w ap viv ansanm ak yon moun konsa anndan yon kay, wè se ak sèvant la l ap twonpe w, moun sa pa dwe la. Kanmenm. Théodore! Oh, zanmi pa m! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ah, nou bon zanmi. Ah, yo, m tèlman gen pwoblèm la, papa. Ki pwoblèm pou w ta gen konsa, mèt? Sa k ap kraze w konsa, mèt? Madanm mwen, papa. Kòman sa, mèt? Kòman sa k pase, mèt? Monchè, yon senp bagay pou yon pakèt bagay, menn, epi sa w tande a, m ap mal viv nan. Bon, gade eta m. Ou wè jan m piti? E tèlman m ap panse, m ap panse, menn. E sa k pase, sa k pase? Di m sa k pase. E sa k fè m al tcheke w la, wi? Ou se zanmi m. E se sèl moun ki ka ede m nan ka sa. Ou konnen, bon, m konnen m la pou ou, mèt. Nenpòt pwoblèm, ou konnen, inik patnè m, m ap jere w, mèt. Non, m konn sa. Sa li m konnen l. E sa k fè kòmsi m konnen Théodore la, a nenpòt kèl moman, gon feblès nan fwaye m, se moun sa pou m tcheke. Bon, ou konnen m la pou sa, monchè. M ap remonte tout moral, monchè. Kòman, esplike m sa k pase, mèt. Monchè, pandan m ap sot travay, m ap rantre nan kay la, men bòn nan nan yon move pozisyon. Pou mwen, m panse se madanm mwen ki nan kay la. Epi m jis parèt konsa epi m parèt voup. Men madanm mwen te. M kontan. Men madanm mwen te dèyè do m. M pa t ap atann si dèyè do m, m ap fè ti kanpe. Ou konnen fi la, avèk fason pakèt bagay. Oh, oh, sa w tande a m nan pwoblèm. E sa k pase, sa k pase? M pale avè l, li pa vle eseye konprann. E sa w fè menm? Sa w fè, sa w fè? Monchè, se sèl ou k ka ede m nan ka sa. Se sa k fè ke m chwazi m tcheke la. Kaoli, Kaoli, Kaoli konsa menm? Kaoli, Kaoli menm. Enben ok. Ou konn sa, bon, ou mèt lage tout bagay nan men m. M ap wè jere sa. M ap wè vire lòt bò a. M ap eseye pale avèk Kaoli pou m konnen kòman bagay yo ye epi m ap konvenk li epi pou nou moute tout moral pou tout bagay retounen nan plas yo nèt. Men pa gen pwoblèm, monchè, m konte sou ou. Ah, ou mèt fè m konfyans menm. Gade eta zanmi w, gade eta zanmi pa w. Lage tout bagay nan men m. M konte sou ou. Ah, monchè, tout bagay nan men m. Pa gen pwoblèm. Dò, se yon nèg m fè anpil konfyans wi. E sa k rele zanmi. M pa kwè yon nèg konsa ap trayi m. Jamè, jamè. Si jodi a m ap bwè kleren mesye, se akòz de fanm sa wi. Oh lanmou! Enben oke madanm, jan w pale a, m wè w gen rezon vre. Men, m ta konseye w fè yon chwa w fè a bon. Paske si mesye a anndan kay la, konsa w wè l ap viv ak ou, chwa a w ap fè a bon. Bon, mwen kote m ye la, mwen m santi m, si m te ka rete pou kò m, m t ap santi m pi mye paske mwen m wè e pa anyen m wè vakabon sa ap regle pou mwen la non. Ok. M byen konprann sa w di a, men chak lè m ap vini la, ou konnen m vrèman renmen w anpil, men m pa t janm jwenn okazyon pou m te ka di w ki fason m renmen w. Paske m renmen w anpil. Non, bon m di w, bon m di w, gen plizyè fason m renmen moun. Gen renmen se pou amitye, gen renmen se pou refè, kiyès nan renmen yo? Pa gen plizyè renmen? Non, se pa jis pa amitye. Paske m renmen w anpil, je t'aime.